Bonjour, madame. Bonjour. Ou ka vini. Mèsi. Bonjour. Bonjour. Ou mèt chita. Mèsi. Mwen se Madam Chantal. Se Madam Saoudia, responsab zafè jiridik nan ministè a. Bonjou, Solange. Bonjou. Mwen se Saoudia, mwen se zanmi w. Se Madam Vika, sekretè jeneral ministè a. Se li ki pral pran tout doleyans ou yo pandan ke n ap koute w. Mwen se Vika, ou mèt alèz. Nou la pou ede ou. Nou prè pou n tande w. Mwen di nou mèsi paske nou asepte sipòte m nan moman difisil mwen an. Mwen menm ak Jean Pierre nou marye lontan e nou gen de pitit fi. Men m pa t janm panse yon jou si Jean Pierre t ap devni yon mechan konsa. Paske lè l t ap pale avèk mwen, pou mwen, se te pi bon nèg ki te ka egziste sou latè. Mwen te dakò renmen ak Jean Pierre. Aprè m fin renmen avèk li, li te kòmanse gen yon konpòteman ke m pa t ka konprann. Li te konn pale di avèk mwen. Menm lè gen moun la, menm lè nou a de. Li te konn sovaj avè m. M te di kèt, poukisa se la m foure tèt mwen? Men m te di m panse yon jou l te ka chanje. Wi, li te chanje. Paske l te vin pi mal ke jan l te ye a. M te pè pale ak zanmi m e ak fanmi m. M te rete tankou yon zonbi. Mwen fè de pitit ak Jean Pierre, se nan ban m presyon pou m fè sa m pa t vle e sa m potko prè pou li. Men m ta pral peye konsekans lan paske m te vin ansent pou li. E se sa ki koz paran m mete m deyò. Kounye a Jean Pierre vin deside pou l anfèmen kay pou n rete paske m te vin ansent pou li. Men m te gen yon frè mwen avèk de lòt sè m ki te toujou la pou konseye m e sipòte m. Yon jou Jean Pierre di fòk li marye avèk mwen paske li gen vizyon pou l kite peyi a. Mwen te tande l e m dakò marye avèk li. Aprè maryaj la, m pa t janm jwenn souri ki te nan vizaj Jean Pierre a ankò. Depi lè m fin dakò pou m renmen avèk li, tout bèl dan l te konn ap ban mwen yo disparèt. Se pou l te ka mennen m kote m ye jodi a. O Jean Pierre, w a jwenn a Bondye. Pran yon ti dlo pou li mwen, silvouplè. Se Jean Pierre ki retire m nan inivèsite. Se Jean Pierre ki fè m pèdi souri m koz m ap kriye tout tan. Se li menm ki fè tout dan nan bouch mwen desere. Se Jean Pierre ki fè m ap mache tèt bese nan lari, toujou a on linèt nan je m. O Jean Pierre, ou menm ki fè m sa. Gad on pantalon fanm nan pase mesye. Solange! Solange! Wi. Kòmsi ou menm se konsa yo te montre w pase kay manman w? Poukisa w di sa? Ou pa wè pantalon an pa eskanpe w ap mande m poukisa m di sa? Cheri se pa fòt mwen non, mwen pa menm remake si sa rive. Men se premye fwa sa rive m. Sa pa dwe rive w menm! Ou pa konnen ou pa gen dwa fè erè nan anyen w ap fè pou mwen? Ou wè pwochèn fwa sa rive ankò, m ap fè w ranje l ak bouch ou. Al chache yon lòt ban mwen. Makak. M pa konprann non. Epa n ap gade m ak yon karaktè ke m pa konprann? Hein? Anyen non papa. Papa, poukisa se konsa w ap pale ak manman m? M pa konprann ou. Kisa w oze w mande m la a? Anyen non, papa. Nou konn sa k pase? Nou kòmanse gen bon lespri. Se sa k fè n ap gade m ak karaktè ke m pa konprann. E n ap poze m vye kesyon. Demaske nou la. Bann tenten. Pa nan frekan ak nou mwen. Kote w la ou menm ak pantalon an? Jean Pierre, poukisa w pa eseye pale byen ak timoun yo? Fè yo zanmi w, se pitit ou yo ye. Ba yo afeksyon. Ou wè si w kontinye pale sa la a, m ap fè w vale l! M di sa. M kisa m mande w wi? M vle di w pakèt bagay. Pale pou m tande w. Ou wè si w kontinye pale la, li p ap bon pou m avè w. Ouvè bouch ou pale pou w wè. Cheri met pantalon an pou ka soti non. Depoze sa la. E pa frekan w ap fè. E pa frekan w ap fè hein. M ap frekan avè w isi a. Pa kriye manman. Manman, poukisa papa m ap plede ba w kout konsa? Madam men yon ti dlo. Mèsi Nadine. A kisa l fè mayi sa yo sou ou an? M pa konnen tout mak sa yo k anba nen m nan e sikatris. Li te tèlman bat mwen jou sa a, m pa konn a kisa li fè m sa, m pa konnen. Mèsi. Ou santi w prè pou kontinye pale ak nou? Wi, m ap kontinye. Lè m wè kondisip mwen yo, mwen konn kache pou yo pa wè m. De pitit mwen yo toujou ap kriye bò kote m. Yo toujou nan bra m. Yo konn di, Manman, poukisa papa m mechan avè w konsa? Menm avè nou papa m mechan. M konn toujou di yo, papa nou pa mechan. Se nan tèt li malad. M te konn toujou kache timoun yo paske m pa t vle yo twomatize. Men se te mal panse. Yo te konn toujou ap kriye lekòl la, jiskaske direksyon an te rele m sou sa. M di Jean Pierre, chanje tanperaman w nan kay lan paske l pa bon pou timoun yo. Yo pa ka bay anyen lekòl la. Jean Pierre di m pou m retire yo lekòl lan, y a ale lòt ane. Jean Pierre aji avèk mwen tankou yon choz. Yon choz ke l pa bezwen e l p ap janm bezwen nan vi l. Fania, mwen m pa ka konn leson an non. Ni mwen tou. Lekòl la ap mete nou deyò wi, paske nou pa t pase pandan 2 peryòd. Ebyen, se pa fòt nou non ki koz nou pa ka konn leson an. Se jan papa m ye ak manman m nan wi ki koz sa. M santi m pa ka ret la ankò. Depi m wè papa m, kè m kase. Li toujou move, li pale ak nou byen di. M pa konn poukisa manman m pa kite kay la. Ou pa wè menm ak sèvant lan papa m pale di? Fania, nou tou de se timoun. Nou pa ka di anyen. Keida, manman m gen yon pakèt tras sou kò l kote papa m konn peze l yo. Manman m nan tou, se yon lach. Manman m pa ka fè anyen. Papa m se yon bouwo. M ta renmen Bondye di yon mo pou manman m. M t ap twò kontan. Monchè, ou konn sa k pase? M pa gen anvi rete menm non nan peyi sa. Pa ou menm sèl non men. Kè m sote twòp nan peyi sa a. M gen lenpresyon si n te gen je pou n te wè dèyè, nou te ka fou. Men konsa pou n te ka plis gen kontwòl kèk bagay. Monchè, li pi bon jan Bondye kreye nou an tande. Ann pale serye, donk sa w deside fè menm? Paske sitiyasyon ap dejenere chak jou wi nan peyi sa a. Jiskaprezan, m poko gen plan. M pa konn pou ou. Monchè, mwen ansanm avèk ou, nou genlè gen menm plan. Sof ke ka pa m nan avèk ka pa w la, li diferan. Sa k fè sa? Li diferan paske ou gen fanmi, mwen mwen pa gen, mwen pou kont mwen, mwen lib, mwen ka fè sa m vle, ale kote m vle, men ou menm pou deplase ou oblije panse avèk fanmi w, avèk madanm ou, pitit ou, ou konprann? Dodo, ou konn sa k fè m pa pale lèd ak ou la a? Se paske m zanmi w. Men m garanti w si se te yon lòt moun ki t ap pale de sa ak mwen la a, m t ap ba li bèl repons. Men eskize m, men ou konnen jan w pale ansanm avèk mwen an la a fè m santi ke ou menm avèk fanmi w nou pa ann amoni. Dodo, m ta konseye w kite sa la, oke? Paske m pa vle fini lèd ak ou la. Sa vle di kisa? Sa vle di si m kontinye w ap ban m kou oubyen w ap fache ansanm avèk mwen? M pa konprann. Dodo m ap redi w sa ankò. Bay sa vag, paske m pa vle zanmitay la kraze jodi a. Ah, sa pa fè anyen si l kraze, paske jan w pale ansanm avèk mwen an la fè m santi ke ou pa t bay sa enpòtans. Wa imajine w fache ansanm avèk mwen paske m ap pale w de fanmi w. Donk si w pa an amoni, si yon moun ou pa byen avèk fanmi w, pa gen moun ankò ou pral an amoni ansanm avèk li. Antouka, tout sa w deside, mwen dakò. Mwen sa p ap deranje m non. Monchè, m santi se yon gwo erè m fè, lefètke m pale w de fanmi w. M ap eksplike w yon bagay. Manman m ansanm avèk papa m jwe wòl yo a byen antanke paran. E nou menm timoun yo, ou konn sa n fè? Nou renmen yo e nou respekte yo. M ap di w sa jodi a. Ou wè si w pa pran swen fanmi w, se yon gwo erè w ap fè. E pi devan, sosyete a pral jije yo sou kont ou. E konsa tou, yo ka sòti byen san èd ou. Bon, m konnen. Dodo, e pa sòti pou manke m dega la a. La, si sa m di w la ou panse se dega m manke w, ou gen yon gwo pwoblèm. Natou, ou wè mesye sa ki chita lòt bò a, sa ki agoch la? Wi, m wè l wi, sa k genyen? Misye se yon bèt li ye, misye pa konn viv menm. Kote w konn mesye a? Se mwen k ap ba ou, ou pa ka tann? Mouche sa w wè lòt bò a. Misye pa konn viv, jan m sot di w la. Misye rete tou prè m. Madanm li rele Solanj. Dam sa a, se mizè l ap fè l pase. Kòman sa? Fi a mare nan pye tab lakay li? Nan pwen bagay m pa ka tande konsa. Se mwen k ap di w ou pa wè. Menm pitit li yo pè l pou jan l ap aji. Menm ak sèvant lakay li, li pale mal. Kòmsi sèvant lan pran l nan men l? Misye pa senp non. Sa k rele pa senp lan? Se nou menm sa wi k dakò pran nenpòt bagay nan men moun sou pretèks moun nan pa senp. Antouka, misye pa gen valè menm sou katye a. Paske fi a renmen sa, sinon l t ap lage pye l. Si je l kale. Ann kontinye regle zafè n tande, ou gentan nève m la. E si w t ap viv sa m t ap viv yo, w t ap nève plis toujou. Chè, kòm m wè w nève, m ale. Ok. Apwoche, vini antoure mwen. Apwoche, vini pou ban m lavi. Li pa janm two ta pou n jwenn reparasyon pou n sanble avèk mwen. Mwen toujou tou prè w, mwen pap janm fatige lonje men ou ban mwen. Pwoche, pwoche nan sous bonè a. Manman, ki chan w ap chante la? Woy! Gade vre! Tèlman lespri m pa la wi. M pa konn tande chan sa non manman. Nou potko fèt lè m t ap chante chan sa. Cheve nou sal wi fòk mwen lave yo pou nou pita. Kilè n ap kòmanse konpoze? Ap gen reyinyon lekòl la dimanch si Dye vle pou paran yo. Gen dwa se nan reyinyon an, y ap di kilè k ap gen egzamen. Gen dwa sa. Ane sa se yon ane difisil pou nou, timoun. Nou oblije travay lekòl la. Nou santi nou pa alèz nan klas la e nou wont. Sa k fè sa a? Lè rekreyasyon, nou pa janm jwe. Lè fini, nou konn ap kriye. Men non, li pa bon. Fòk nou fokis sou lekòl nou. E nou pa ka pa jwe, fòk nou jwe nan rekreyasyon. Nou gen pwoblèm ak elèv yo? Non manman. Epi nou di nou gen pwoblèm? Pwoblèm nou manman, se jan n ap viv la. Se sa ki pwoblèm nou. Pa gade sou sa yo. Lekòl la enpòtan pou nou. L ap itil nou demen. Nou konn sa manman. Epi, sa k gen ankò? Manman, nou santi nou wont. Lè lòt elèv yo ap pale de paran yo, y ap di kijan manman yo ak papa yo ye. Yo konn ap di papa yo renmen jwe ak yo, papa yo konn mennen yo nan makèt, nan plaj ak lòt kote tou. Tout sa yo manman konn ba nou pwoblèm. Sa konn fè nou kriye e nou konn tris. Tande timoun, pa kite anyen toumante lespri nou. Se pou n fokis sou lekòl nou. Oke? Lekòl la toujou di, pi bon kote ou ka aprann, se nan yon anviwònman ki gen anbyans. Isit la pa gen kè kontan. Menm lè n ap manje, depi nou tande vwa papa nou, kè nou sote. Nou santi nou ta mouri. Manman, poukisa papa nou pale di konsa ak nou tout nan kay la? Menm ak Nadin li pale lèd. Papa nou te frape nan tèt. Se sa k fè l vin konsa. Se vre manman. Kijan l te fè frape? M pa sonje istwa a. Men m konnen l te frape nan tèt. Doktè pa ka geri l manman. Pito n priye pou Bondye geri l pito. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ok manman. Manman, poukisa w pa voye nou al fè tout jou lekòl yo kay matant nou? N ap gentan pale sou sa. Annatandan, al fè devwa nou. Ok? Antre nan chanm nou, fè devwa nou, etidye. Nou renmen w anpil manman. Mwen renmen nou anpil tou. Jezi, ou menm ki se mèt mwen. Di m kisa pou m fè non. Di yon mo pou mwen non Senyè. Retire m nan sa m ye a non. Solanj, ou ka fè yon ti retire linèt la? M te toujou ap kache pou sè m yo avèk frè m nan. Paske malgre yo konnen gen kèk bagay ki pa mache ant mwen menm ak Jean Pierre, m pa t vle maryaj lan kraze pou sosyete a pa di se mwen menm ak fanmi m ki kraze maryaj la. E pou timoun yo tou, pou yo pa soufri demen. Frè m nan te di m si m mouri timoun yo ap viv. E li menm avèk sè m yo te di m tou, si m pa kale je m, je m ap fèmen pou de bon demen. Se lè sa m ta vle ouvri je m. mwen te gen yon moun nan kay lan ki te toujou la pou mwen, pou pale avè m, pou sipòte m. Aprè de pitit mwen yo, se te sèvant mwen, se te yon zanmi. Se li menm ki te vin pran swen m aprè Jean Pierre te fin wonfle m pou yon kafe mwen te fè ki te twò dous. Jou sa a, Jean Pierre bat mwen pi mal ke vòlè. Pi mal ke yon fanm li kenbe a yon lòt nèg. Ala yon zanmi se Jezi. Tout peche mwen se chaj li. Ala yon byenfè pou l pote tout ba li nan lapriyè. Bondye! M pa konn kisa m fè m ap peye. M pa konn kisa m fè. Bondye m santi m ap mal viv. M santi se mouri pou m ta mouri pou m santi m alèz. Bondye m ap mande w pou w di yon mo pou mwen. Di yon bagay pou mwen non Senyè. Paske de pitit fi w ban mwen yo pa byen viv. Bondye, m ap mande w tanpri pou w chanje Jean Pierre pou mwen. Fè sa pou mwen non Senyè. Madam Solange, m pa renmen lè w ap pale pou kont ou an non. W ap atire plis chagren nan ou. Nadine, gen de lè fòk ou pale ak Bondye. Ou dwe di l kèk bagay. Madam Solange, Bondye wè tout bagay wi. Li wè tout sa w ap sibi. Wi, se vre. Li wè tout bagay vre. Men si w pa envite l nan zafè w, li p ap di anyen. Se poutèt sa nou dwe lapriyè. M dakò Nou dwe pale ak Bondye. Wi madam. Ta sanble gen yon moun nan pòt la. Abe oke madam. Bonswa. Gran frè. Sista kòman w ye? Sista. Midline sè pa m. Babara m nan. Cheri. Kòman nou ye? Nou konnen alèz kò nou, kay pou nou. Kot nyès mwen yo? Yo lekòl wi. Ok. Kijan Jean Pierre ye? Li byen. Sa ou gen nan bra la? Oh, mwen te frape. Nan kisa w te frape a? M pa sonje non, men sa gen kèk jou wi sè m. Solange, pa ban m manti. Sa a se pa kote w frape. La a se kote w pran kou. Men w pa ka ap kache sa. Solange, ou panse gen bagay nou pa konnen? Nou gen moun ki soufle nou kèk pawòl, men se ou menm ki dwe di nou verite. Rakonte nou sa k pase. Bon, m pa t vle rantre nou nan zafè mwen menm ak Jean Pierre. Se sa k fè m pa t janm di nou anyen. Humm. Jan m ap viv la pa fè m plezi ditou. Li pa fè w plezi epi w ret ladan l? Se pa sa non, Midline. M ap respekte angajman m. Ki angajman? Angajman m te pran lè m t ap marye a. M te di wi nan tout ka. Hey! Gade de lòbèy! Nan kisa m pran la menm? Angajman lè w t ap marye? Ou te di wi pou w ap pran baton, wi pou w mouri sann pale, se angajman sa yo w te pran? Baba w tande! Kòmsi Solange, sa w ap di la yo, se ak tout bon sans ou w ap di l? Bon mwen menm ki pa gen nivo w genyen an, m p ap pran sa nan men pyès gason. Sèl ou. An Jean Pierre retire w nan inivèsite, li fè w vin tounen twal pye. Ou wè n ap di m pa pale? Si Jean Pierre ta parèt la fòk li ta bat mwen tou. Midline, kalme w ok. Ayayay! Mwen Midline! Hum! Mwen dakò ak sa nou di yo wi. Men m pa vle timoun yo al mal viv demen sou konsyans mwen. Mesye dam eskize m wi. Se nan kay la m ye avèk madam Solange. M deja di madam nan ke timoun yo p ap byen viv. Se vre Nadine? Wi madam Babara. M pa konn kisa pou m fè. M pa konn kisa pou m fè. Egare! Solange, èske w pa konnen si w mouri timoun yo ap sove? Ou pa konnen si w mouri gen moun ki prè pou pran yo? Se mouri ou ta swete yo mouri pou yo viv byen oubyen pandan w vivan an? Po plen mak. Ou tankou yon esklav yo bat. Epi timoun y ap viv sa k ap pase yo, ou swete pou yo viv byen. M pa mande w pou kite kay la. Men m ap di w tou, si w pa kale je w, l ap fèmen pou bon. E lè sa a, se flè ak regrè y a depoze sou vant ou kote w ap akouche a. Si w vle konprann, w a konprann. Sa l pral konprann la a? Jean Pierre fè l tounen zonbi, nou bezwen l konprann. Antouka, nou ta swete w reflechi. Pa gen okenn kote ki ekri ki di depi w ap mal viv fòk ou rete. Non, li ekri nan liv pa Solange lan. Apa l sot di w li te pran angajman? Ebyen pri sa w wè w te pran li twòp pou ou. Mideline pa pale, pa pale. N a prale, n ap retounen vin wè w. Lè sa a, m swete gen chanjman. Nou te pote yon ti kòb pou ou wi. Sa pou medam yo. Mèsi frè m ak sè m yo. Mèsi anpil. Ok. N a prale, n a retounen vin wè w. Nadine! Lètin madam Midley. Mwen pral mete nou deyò. Men nimewo telefòn mwen. W a rele m. E gran timoun ou ye, m panse w ap konprann. Dakò madam Midley.